Bonswa tout moun, byenveni sou chanèl la. Jodi a la nou vin pote yon videyo pou ou, kote ou kapab telechaje nenpòt imaj ke w bezwen. Men imaj sa yo nou kapab montre w yo se sou aplikasyon Pinterest la ke w ap jwenn yo. Se yon aplikasyon ki la ki ba w anpil bèl imaj, nenpòt imaj ke w bezwen ki vrèman bèl, ou kapab ale sou li. Epi pou telechaje foto, videyo. E konsa, ou kapab gen imaj sa yo pou fè montaj, tout sa ou bezwen pou fè avèk imaj sa yo. Ok. Jodi a la nou vin montre w kòman pou telechaje videyo sou Pinterest. Pafwa ou konn wè yon videyo, ou gade l, men Pinterest, aplikasyon Pinterest la pa ba w kote pou telechaje l dirèkteman. Ok. Men avan nou kòmanse, n ap di w abòne, abòne avèk chanèl la pou pa rate okenn videyo ke n ap gen pou n pote. Paske nou gen plizyè videyo n ap gen pou n pote toujou. Il suffit ke ou abòne, w ap jwenn tout, ok. Kisa n ap fè pou nou ale la, nou prale sou aplikasyon Pinterest la. Sa se li menm. Nou klike sou li. Men avan tou, lè w pral sou li, l ap mande w pou konekte. Ou menm w ap chache yon mwayen pou konekte pou avèk adrès email ou epi yon kreye yon modpas. Epi w ap konekte sou li fasil. Ok, sa se imaj yo. Nou kapab wè yo. Pakèt bann bèl imaj. Wè, si w klike sou youn, epi w desann anba, w ap jwenn plizyè lòt imaj ki similè avèk sou sa w klike a. Ok, se yon pakèt bann bèl imaj, bèl foto, tout sa. Ok, pa egzanp, si m ap chwazi yon foto pou m telechaje, si m bezwen telechaje foto lyon sa, m klike. M klike anlè a la, sou 3 ti pwen sa. Epi, n ap wè la make telechaje. N ap kapab telechaje imaj la byen fasil. Epi, n ap klike sur enregistrer. La, sou ti pwen wouj la, sou ti pinèz wouj la. Nou klike sou li. Men avan tou, l ap di w kreye yon tablo. Si w te deja genyen, si w pa t genyen, ou pral kreye tablo a la. Men kote l make kreye tablo a, w ap klike sou li. Kòm mwen, mwen te gentan gen 2 tablo m kreye la. M klike sou youn pou imaj la kapab anrejistre ladan. Ok. La, imaj la anrejistre. Ok. Imaj la anrejistre. Si m fè yon ti pa an aryè, m al nan galeri telefòn mwen, m kapab montre w imaj la. E vwala. Men li. Sa se nan galeri telefòn mwen m ale, epi, men imaj la. Sa vle di ou telechaje imaj la. Kounye a la, kisa n ap fè? Nou pral chèche yon videyo pou ou, pou nou montre w kòman pou telechaje videyo sa. Ok. N ap fè retou. Ok, ok. Pa egzanp, ok, nou jwenn videyo lyon sa. Pa egzanp, nou gen videyo sa. Nou ta renmen telechaje l. Ok. Pou n telechaje videyo sa, n ap klike sur 3 ti pwen sa yo ki anlè a. Ok. Kounye a w ap wè la, li pa mande n kote pou n telechaje videyo a. Ok. Li pa ban n kote pou n telechaje videyo a. Kounye a la, kisa n ap fè? N ap kopye lyen an. N ap klike sur copier le lien. Ok. Lyen an kopye la. Kounye a lyen an kopye. Kounye a la, n ap kite Pinterest. Nou prale sou yon sit. N ap klike sou Chrome. Ok, lè n rive la, n ap klike, n ap tape nan ba de rechèch la. E télécharger. Télécharger. Video. Pinterest. Ok, n ap klike la. Télécharger. Télécharger de vidéo Pinterest. W ap klike sou li. Ok, premye sit ki parèt la. N ap klike sou li. Epi lè nou rive la, l ap mennen entèfas la parèt konsa. Kisa n ap fè? Wè yo make w copier vos liens ici. Nou klike la, nou depoze dwèt nou. Epi nou make copier. Epi nou klike sur télécharger. Ok. Videyo a parèt la. Sa se videyo a. Wi, sa se videyo a. Ok. Kounye a, kisa n ap fè? Si n bezwen telechaje, n ap klike la. Sou 3 ti pwen sa. Epi, l ap, kote make telechaje a, ou klike sou li. Epi men, vwala, ou klike la. Telechaje. Fichye a gentan telechaje. Si n vle, n ka klike anlè a la, nou ouvri l. Sa se li menm. Ok. Kounye a m pral montre nou videyo a efektivman nan galri telefòn mwen. Ok. Al nan videyo. E si n ap chèche, fò n chèche videyo a. Ok, men videyo a la. Men sa se li menm. Men videyo a. Ok. La m gen videyo a nan galri telefòn mwen. Ok. Ebyen. La san manti, la kounya la ou gen videyo a, ou ka fè tout sa ou vle ak videyo. Ebyen, madam, mesye, nou di w mèsi paske ou te pase tan w ap gade videyo sa. Men lesansyèl la, se pou abòne. Abòne, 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 paske nou gen lòt videyo ki enteresan, n ap gen pou n pote pou ou, pou w kapab gen plis konesans sou teknoloji. A la pwochèn, nan yon lòt videyo.